Jezi vin avni a inè, se pou nou gen gwo wòch. Menm si l te vin a 2 zè di maten, se pou nou gen gwo wòch. Ou kraze l. Menm si l te pran fòm manman w, se pou kraze l. Menm si l te pran fòm papa w, mari w, se pou kraze l. O non de Jezi, m deklare se pou travèse. Sezon imilyasyon an fini. Sezon sechrès la fini. M anonse yon nouvèl prentan sou lavi w. Frape mwen o non de Jezi. Kriye viktwa pou nanm mwen. Echèk pou dyab. Viktwa pou nanm mwen. Echèk pou dyab. Reyisit pou lavi m. Echèk pou dyab. Reyisit pou lavi m. Echèk pou demon. Reyisit sou lavi m. Echèk, èske w ka di sa? Reyisit pou lavi m. Echèk pou maladi. Echèk pou demon. Echèk pou dyab Rachel. Echèk pou maladi. Echèk pou lespri movete. Frape men w pou tout sa k kanpe kont ministè sa. M deklare ministè sa, li se yon gwo wòch ki sou yon tèt montay nan zòn nan. Tout malfektè k bare l, se pou l kraze li pase. M deklare kounya menm, menm jan l di nan Ezayi 54, m etann limit legliz la. M deklare o non de Jezi, se pou legliz la vin pi gran. M deklare se pou l gen van k soufle sou asanble a. Tout malfektè k te kanpe, kanmenm wi, tankou se yon gwo miray. M deklare se pou miray yo plat, ke aji e grande montagne devan Zorobabel, que cette montagne soit plate, frape men w, se pou montay yo vin plat, se pou montay yo vin plat. Mache sou pwoblèm nan, frape men w, mache sou pwoblèm nan, mache sou imilyasyon an, mache sou pwoblèm nan. Di m pa ka wont, m pa ka wont, m p ap janm ka wont. Amèn, glwa a ton non. Poko janm gen moun ki nan Bondye ki gaspiye. M p ap ka wont, amèn wi. Lavi m p ap ka gaspiye. Lavi m p ap ka pase mal. Rele Jezi! Leve men w m pral fini la. Fèmen je w leve men w. Labib di m Letènèl rankontre avèk Jedeyon. Li di Jedeyon, bon Jewova an sòlda. Li di, ale avèk lafòs ke tu as. M vin di w pa fèb ankò. M vin di w pa kriye ankò. Labib di se pou fèb la di li fò. Se pou avèg yo di yo wè. Se pou bwate yo mache. M pa konnen tout bwate espirityèl ki nan sal la frape men w. Se pou leve mache. Semèn deblokaj sa se pou debloke. Se pou debloke nan lespri, nan nanm. Se pou debloke sou le plan sosyal, sou le plan espirityèl, sou le plan ekonomik, sou le plan santimantal. Ke moun ki la se pou afè w mache. Frape men w tout sa lanmò. Rele Jezi! Men nou semèn sa se pou menn pa w li ye. M vle di w yon bagay, pandan 21 jou sa, pa pran l alalejè. Se yon gwo tèm li ye. Pa pran l alalejè. Se youn nan peryòd ki rive pou antre nan destine w. Gen pòt ki ouvè nan, ki fèmen nan lavi w depi dèzane. Men pandan 21 jou sa, m deklare se pou pòt sa yo ouvè. Leve men w pou m deklare sa sou lavi w pou m fini. M pa konnen si se pòt komès ki te fèmen sou lavi w. M pa konnen si se pòt maladi ki te ouvè. Men aswè a m vin di w, pandan 21 sa, Gon pwisans ki la ki ka fèmen pòt ki te ouvè sou lavi w. Tande pou m di w konsa, le lion de la tribu de Juda la pou l mete tout malfektè nan wòl yo. Tande, gon pèsonaj ki la pandan 21 an. Ki la pou mete tout maladi nan wòl yo. E sa k fè m di w pa rate yon jou. Ou pa konn ki jou k pou ou. E sa k fè m di w chak jou w vini antre pi fon. Menm jan nan Ezekyèl 37, 40, 47, Ezekyèl antre pi fon nan dlo a. Chak jou se pou antre pi fon nan Bondye nan 21. Leve men w. Je vous envoie mon ange devant toi pour te protéger en chemin, pour te guider partout où tu iras. M ap mete anj mwen devan pou gide w tout kote w pase. M deklare menm jan latè pa t ka kenbe Jezi Kris, aprè 3 jou, li te soti nan tonbo a, wòch la te woule. Ke tout wòch ki te antere destine w, se pou l woule ke w soti vivan. Leve men w. Menm jan Daniel dans la fosse aux lions, lyon yo pa t ka fè Daniel anyen. M deklare o non de Jezi, se pou pwoblèm nan pa pi gwo pase w. M deklare se pou dimansyon Bondye w la mete pwoblèm nan atè. Se pou dimansyon Bondye w la mete pwoblèm nan atè. Leve men w, ban m pale avèk yon moun ki dekouraje, ki vini aswè a tou dekouraje nan sèvis la. M santi pou m di w konsa, Dieu est le restaurateur des héritages perdus. Li se mari des veuves. Li se papa tout òfelen. Tout moun ki pa gen ran sosyal, se Bondye ki adrès yo. Tout moun ki pa gen a ki kriye, a ki ale, se Bondye pou rele. Kite men w sou tèt ou. Ou pral pouse yon setyèm kri pou n kapab fini aswè. Gen moun ki gen gwo chaj l ap pote. Gen moun ki gen gwo fado l ap pote. Gen moun ki gen fado familyal. Gen moun ki gen fado ministeryèl. Menm si tout moun ap dòmi, l oblije ap jemi paske Bondye ap kanpe pou l devore moun legliz la. E m santi pou m di pandan 21 jou sa, Bondye ap sisite dè entèsesè nan legliz la. Dè moun ki renmen nanm. Dè moun menm si tout moun ap dòmi, ki sou jenou l k ap lamante pou nanm. Fèmen je w, kite men w sou tèt ou. Gon dam ki vin la aswè a. Pandan tout 2 semèn nan, li sèlman boulvèse, li pa konn ki kote pou l pran. L ap vin la nan sèvis la tou dekouraje. Lè lapli a pran, dam nan ap priye Bondye pou lapli a kontinye pran nèt pou l pa vin nan sèvis la. Men m santi pou m di w sware sa se pou ou. Kite men w sou tèt ou. Fèmen zye w. M gen yon dam ki vin la. Li vin la avèk tout yon dekourajman. Pandan lapli ap pran, dam nan ap priye Bondye pou lapli a kapab rete pran nèt. Èske w nan sal la? Leve men w. Se ou menm. M santi pou m di w konsa, pandan 21 an, Bondye ap ouvè yon pòt sou lavi w. Piske syèl la flache w. Amèn. Pandan 21 jou sa, 21 jou sa, pèsòn p ap ka fèmen. E m deklare tout moun ki la, m deklare tout plan aksidan ki te pwograme sou lavi w pandan 21 jou sa, m anile l o non di Sovè. O non de Jezi de Nazarèt. M deklare tout plan aksidan ki te sou lavi w pandan ane sa, pandan sezon sa, m deklare ke m anile l o non de Jezi. E kèlkeswa otèl satanik dyabolik ki te drese kont lavi w, kounye a menm, m ranvèse otèl la o non de Jezi. Labib di nous renversons les raisonnements de tout autel qui s'élève contre la connaissance de Christ.